segonn, m ba w 4 minit la. Fè apèl la. Shit. Yo, fè rapid non, man. Fè rapid. Fè rapid, man. Oh, shit! Oh! Shit! Oh, mesye. Bonjou, bonjou. Kanpe. Kanpe. Shit! Yo, rele misye. Rele misye mwen. Mon frè, oh, shit! Blese, man, oh! Bonjou la. Fè apèl la, fè apèl la. Ou pa blese. Men, jan E pa sèl mwen menm, ou konnen tout fanmi an, paske ou konnen fanmi an renmen w. E ban m di w sa tou, ou pa menm bezwen mete matant mwen okouran. Pa mete. Oblije di l sa. Se pa lè pwoblèm nan pou m al di l ke w te gentan mete m okouran, w te yon madan marye. Kenbe sa sekrè. M pa gen okenn sekrè m pral fè pou ou nan sa. Paske m renmen w, pa renmen w, e pa sèl mwen menm ki renmen w. Pa bliye m ap vin pot moun nan, m ap prezante w li wi. M pa prezan, non, jan de bagay sa yo mwen m pa twò rantre ladan yo paske si m pa dakò. Shit! M pap renmen e m pap janm renmen. M gon apèl. Bon, sa m. Chino, Chino. Yo! Yo, Fa! Shit! Yo, men ti Yo, men kote. Ki kote? Yo, m nan reyinyon, men. Lò vire pa dèyè mwen, kote pou nou menm, monchè, shit. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou kounya. Depi w di m, men. Enben ok, men. Sa w gen? Bon, komisè ap vini, bon frè. Hein? E tout w ye? Kouz, m gon zanmi m ki rele m la, fò m ta al kote l wi. Sa k pase w gen pwoblèm? Non, e pa twòp. M pa konn si ki pwoblèm li gen men l di l bezwen m ijan la fòk m ta rive kote l. Antouka pridan. Ya cheri, pa enkyete w. Dakò, m te kontan wi. M ap rele w. Dakò. Ok. Men sa pa panse ke mwen menm ansanm avè w. N ap pale sou sa. Ban m ale, n ap pale sou sa. Didi, n ap wè tande kouzin. Kilè w ap tcheke m nan? M ap tcheke w Didi. Enben n ap ale. Ok.